Sonis, pitit, m tèlman gen pwoblèm, on ougan m bezwen pou fè m jwenn, pou m ka fè Pamela vini lakay la, san diskisyon, san pwoblèm. Ban m di w Tatiana, w genlè pèdi yon fèy. Nan pwoblèm ti pitit la ye la kounye a pou w pral mete bagay ougan nan kò l. Ban m di w, ma chère, e granmoun ou ye. Si w bezwen manje lajan dyaspora, w ap met granmoun nan, w ap mete fanm nan fanm ou. Epi pou manje lajan nan men dyaspora, ou pa bezwen ap mache vann ti pitit la ba dyaspora, ale wè yon bon granmoun w al foure l. Sa w ap di konsa piti? Pandan w pral pran sali an la, m ta tou al avè w. Paske ou wè w ap pale fò m chache yon dyaspora pou mwen. Vye mawozo sa m ap gade la, franchman m pa bezwen l non. Sou Pamela pou l pase, l p ap ka pase sou mwen. M ap met fanm sou mwen pou m jwenn yon dyaspora wi, men e pa sa. Ban m di w, m pral pa sa li afè m pral regle wi pou wè e ou menm m ta met dèyè m pou m al regle afè maji pou Pamela. Ban m di w menm, m regrèt enfiniman m te zanmi avè w wi. Paske vizaj ou te ban m nan pa t ban m vizaj moun kounye a m wè w ye a non. Kòmsi sa, kòmsi afè maji w bezwen al regle. Ban m di w machè, ou wè lè w bezwen m, pa rele m pou pale m de bagay maji de Pamela ankò. Pito rele m ou pale yon lòt bagay serye, di konsa a w bezwen Pamela. Tounen lakay ou pou byen pran swen l. Lè fini tifi a e kay kouzin li, li e kite l, li byen alèz. Paske yo di m yo wè l byen pwòp nan lari a. Epi tou, poukisa w te rele m vin kanpe nan lari? Chak vire nan lari w ap rele m. Ou kòmanse enève m wi Soso, ou vrèman kòmanse enève m. Bon, e ou k enève m wi machè. Kòman sa w regrèt ou te zanmi m nan? Kisa m fè w? M regrèt m te zanmi w enfiniman, enfiniman. Bon, se pwoblèm ou vin ban mwen avèk yon timoun ou soti nan lari avè l. Se mwen k pou ta regrèt m te zanmi w wi Soso. Ou pa konn nan ki sa w lage m la non. Valè lajan wap fè sou li m byen on biznis m te baw bon apa w bon dyaspora w vin lage nan kòlèt li banm di w Tatiana ou se fanm ou son bèl grenn fanm met fanm nan fanm ou pou de on dyaspora e pa pitit moun pou wap vann gade sa w sot di konsa w di kwa dyaspora son djòskòm li ye son bagay ou pa tap janm Vye mawozo sa kote m pral avè l? De tout fason, m gen plan pa m, m konn kòman m pral jere sa. Ok, men afè w di w te regrèt ou te zanmi m nan, retire sa nan tèt ou tande ma chère. Lè tout bagay fin ok, ou pap regrèt sa. M ale. Lajan, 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 al kay lajan. Pamela? Pamela, m pa, bòs la k rele w, bòs lejitim, m pale w. Sa w konn vin bèl konsa cheri? Ou pa t vle m te bèl? E kounya n ka renmen? Sa k fè sa? Oh! E bòs m ye kounya wi. Ou t ap plenyen pou yon ti 100 dola ameriken yo te voye pou ou. W ap mache di tout moun nan zòn nan konsa ke m pran 100 dola, m pran 100 dola, m pran 100. Kounya e bòs mwen ye kounya la. Rele m bòs. Grate tèt mwen mwen. Talè la, vle di lajan yo ap konte lè gran bòs la ta fè m pran ta avè l. Oh oh, sa l te ye? Bon lajan fè chen danse, sa w konn pa ka danse a. E vre, e ou k di l wi. Antouka, w ap kote w ye kounya? Ou toujou ka kouzin ou? Poukisa kesyon sa lakay li? M vle ede nou, m vle okipe w, m vle ede w, bon fè m yon bèl apatman pou ou, yon apatman 12 chanm. Ou bòs epi ou jan w ye a? Kijan m ye? Ou pa wè ki mayok sou mwen la, filay wi. Ok. Ou pa wè m kanpe la Pamela, Pamela! E sandal la menm? E menm mwen menm Pamela, e menm mwen menm. E pou m fè sakrifis sa ou wè m gen tout kò sa pou m fè sakrifis Pamela, renmen avè m Pamela epi tout lavi w ap chanje. Wè kounya la lavi w an degouden la. Depi m renmen avè w la lavi w vin an dola ameriken. Chak jou lavi m an degouden. Ap mal pase. M ap mal pase. Hein, gen yon mayo Batman sou ou. Ou mèt kite l, e pa byen pase w menm. Pamela, kisa w ap pran pou renmen avè m Pamela? Kisa w ap tann? Légitime, kite m anvan m te al lakay mwen tande, li rele m panse kèk bagay serye la. M vle ede w Pamela. Kounya m te ba w yon bòze. Wè si m ba w 100 dola ameriken la oubyen 200 dola ameriken, sa ap fè 200 dola ameriken plis yon bòze. 200 dola ameriken plis 3 dola ayisyen e plis pafen an m te ba ou a tou. M pa bliye non pafen m te achte 50 dola ameriken an m te ba ou a. Avèk kolan an m te achte pou ou, ou pa t pran nan. Sa m di w la? E m avè m Pamela, sa k pase? M bòs mwen ye kounya, ou ka renmen avè m, sa k pase? Wè m di w m gen pwoblèm lajan. Pamela, oh bon pa gen pwoblèm lajan an. W ap mal manje, gade zo lestomak ou adje pa rapli kay moun fou, gade. Gade l ap fè bri. Antouka Légitime, m ale tande, m panse kèk, wè l ok, wè la pwochèn fwa. Pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa tande. M ap pase w ap vin ban m tap nan dèyè m. Pa fè m bagay konsa. Bon m gen lajan, ou konn sa, kon bagay lajan pa fè? Koman gen lajan? Sa vle di lajan lòt pou fè m asepte w ban m tap nan dèyè m nan? E m ap ba w l nan devan. Pa fè sa tande o. Pamela, e m pa fè m non Pamela. Pa fè m bagay konsa. Pamela, sa k pase la? Ay, pa moumou, madanm Légitime. M konprann li w ap tounen sou mwen kanmenm Pamela monchè. Bòs ret bòs. Anmwey, travaillez, prenez de la peine oh. C'est l'effort qui manque le moins. Nabeta libanga po te nazwa masala. Na moto kina ya ne ozi lifuta. Lè w gen lajan w a konprann. Bòs ret bòs Pamela. Vin ak kouzin ou m fè nou fè krèy. Ah, pa pou mwen non. Yo kòmandan Chewòl papa, m tande bagay yo wi papa. Kisa baz? M tande Légitime kenbe w li byen bat ou papa. Légitime bat, kilè sa? Ah, bon bagay la nan tout zòn nan la, tout zòn nan ap pale de bagay yo, kòmsi w panse m pa t ap pran nouvèl yo mwen. Ou tande bagay sa tou? Ah, m te tande bagay sa yo tou wi papa. Ban m di nou bòl mesye. Légitime leve nan zòn nan avèk nou la. E pa vre? Ya, m konn Légitime byen lontan monchè. Ok. Misye leve nan zòn nan tou piti avè nou. Ban m di nou bòl mesye. Ou wè Légitime mesye? Si m koute kòlè m, si m pa yon nèg ki rezone, m t ap fize Légitime wi. Bagay serye men. Wè, m t ap fize Légitime. Men, konsideran ke misye leve nan zòn nan, nou te konn jwe foutbòl la ansanm, nou grandi ansanm, m di kèt, si m tiye misye, menm mwen menm sa pral deranje m, pa lefèt ke mwen ak Légitime, nou gen yon istwa kanmenm. Paske nou leve menm kote. Men, mesye! Mwen k di n sa mesye. Sa mwen te sou vi m mesye. Si fòmasyon m te pran an te pèmèt m bandi m t ap fize Légitime m t ap refize l ankò. Misye pa respekte moun menm. Ay kòmsi bagay la ki rantre rive jiske la menm. Oh! Ban m di w yon pawòl mèt la. Yon timoun ap pase mizè, timoun nan gen tout pwoblèm li. Yo voye 100 dola bay timoun nan, yon kouzen m ki rele JM menn. Misye pa wont. Se gen kran misye pran 100 dola a pou li menn. Misye ap pase ti pit la nan betiz menn. Misye pran kenbe kòb li pou li epi ti pit la nan grangou menn. E yo menm di m ti pit la ka wont dam, dam nan ap fè l pase mizè. Epi misye menm gen foli koze a ti pit la ankò menn. Ah, m konn misye son aslè misye ye menn. Misye te fè yon ouvè sou mwen yon lè tou. Li ouvè sou mwen menn, m desann, m desann li papa. M pa baw manti, m desann misye plat bòy. Misye pat bat ou tou? Non monchè, nan fè rara monchè, non ou lach nèg la li bat mwen. Ah bon, bon tout zòt nap di yo bat kòmandan Jérôme. Non monchè. Monchè kòmandan, ka banm bagay la, e baz nou, e baz nou ou ye monchè menn. Ou pa ka kache nou bagay yo monchè. Si ou bat ou, fò di ou bat ou. Ah bon, ou ka gen kran pou di nèg a bat ou, ou se kòmandan. Ou konnen ou ka kòmandan nèg a bat. Mesye m pale twòp mesye. Banm di nou yon bagay mesye, avèk zam mwen nan bouda m mesye, avèk fòmasyon m te pran nan akademi an, avèk fòmasyon kontini m ap pran, Légitime bouda chye te ka bat mwen mesye. Bon valè nèg m kraze devan nou la pou Légitime nou panse Légitime gwo po pa itil anyen men gwòsè bouda l, gwòsè boul tèt nou panse Légitime ta vin bat mwen mesye. Lè w wè l gwo a e pa anyen men e m fòs li genyen non mesye. M konn misye e bouch misye genyen vre. Misye sa fè sa vre wi. Légitime. Monchè, ou wè Légitime papa, ou wè si w koute misye. W ap fin avè l wi. W ap fin avè misye si w koute misye. Misye bouch li genyen sèlman. Bouch li genyen sèlman. Se pa si w koute l ouvè kò w li papa. Bouch li genyen sèlman. Ou pa sa l fè kounya e chou l ap mache men tèt li moute men wotè tankou yon vye malfanm. Mache vòlè kòb moun. E kwè m si w vle, kwè m si w vle. Wè si misye pa poze ak sistèm sa, ap gon nèg k ap bat li kanmenm. Menm 2 grenn dan li ap rache. Bon yo di m ou fè nèg la remèt ou kòb la menm. Wi, m pran kòb la nan men misye. Sa chéri. Kote m ta pral la chéri? Sa gen, sa ta pral fè. Silvouplè padone m chéri. Ou pot flè pou mwen. E kounye a w konnen m merite flè? Sa sa ye la? Ti flè chéri. Se sa ou manman w papa w te konn bay manman w? Padone m chéri, silvouplè. Poukisa w fè m sa chéri? Jessica! M merite l? Sa pou m fè la? Ti frè pou m gade l voye l nan figi m. Oblije, se lavi. M pap bay sa. Oh! Kote fi sa soti? Jan w wè a. Jan, sa m wè a? M bezwen w. Pale avè m ou bezwen m pale? Se mwen menm ki kouzin Pamela. E mwen ki kouzin Pamela. Ou bezwen m lage yon ti blòdè nan men w oubyen yon ti lepe? Sa w vle? M konnen stil de moun tankou w yon ti lepe w bezwen. Men non machè, ou wè m sanble a moun ki pa ka gen nèg? Ban m di w byen. Jan m ap gade w la m gentan wè ki stil de moun ou ye, ki jan de moun ou frekante. Mwen menm m pa frekante sa w ap frekante. E sa k fè ou ranmase sa ou bay Pamela a? A bon, yo te pale m de ou e m wè kiyès ki anfas mwen tou. Oh, m byen kontan w wè m cheri. Kontan w wè m. Kontan w tonbe sou mwen. Lè fini pale, pale sa w gen pou pale a paske mwen m prese paske wè chak tan k ap pase se yon lòt bagay. M gen anpil bagay pou m fè. Pale, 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 pale cho. Ban m di w machè, si w ap fè yon bagay pou Pamela, fè l a tout kè w. Pa fè l an ipokrizi kòmsi w ap ede l ou pa anvi ede l. Mwen menm, sa fè m pa pran l pou m mete l lakay mwen paske m gen kèk bagay m ap jere. Bon ou menm, Atò, m pa menm ko rive nan yon bon nivo menm. Oh! E sa k fè se jan de vi sa w ap mennen. Non machè, m rive nan pi gwo nivo pase w. Pase lè m te lekòl, m te konn li nan J'aime Haïti mwen, m pa kwè w te gentan rive ladan l.